Sa k pase la? Poukisa w ap fè kòlè konsa? Yon tranzaksyon Natcash m bezwen fè, men touch yo tèlman di m pa ka fè l. Poukisa w pa itilize aplikasyon Natcash la? Ou pa genyen l? Non, m pa genyen l non. Enben, w ap bay piyay! Aplikasyon Natcash la se mwayen ki pi senp ki genyen pou jere lajan w. Sou li, ou ka fè depo, retrè, transfè e ou ka peye gras ak QR kòd ou gratis. Manti! Se poko anyen sa. Ak aplikasyon Natcash la, ou ka rechaje, achte plan. Epi byento, w ap ka transfere lajan sou kont an bank ou, peye bil dlo ak kouran. Ah bon? Wi. E anplis de sa, w ap ka peye taks a enpo DGI w, peye entènèt, epi jwe Natcom Loto. Aplikasyon sa bon nèt monchè! Ah, ou pa gen smartphone? M genyen l wi. Monte kounya sou App Store oswa Play Store pou telechaje aplikasyon Natcash la. Epi pa bliye, lè w fèk enstale l, w ap gen 1 jiga entènèt gratis paske Natcash se bank ou nan men w.